Bon, sa m te di w la, se de li m bezwen vin pale ansanm avèk ou pou m konnen kòman pou m antre sou nèt la. Paske m wè medam yo fin anraje sou nèt la wi. Men mwen menm kòm m konn ap swiv show yo chak jou, mwen wè ou ka ban m yon chemen, ou ka di m kisa pou m fè e show a byen enteresan, m pa ba w manti non. Mèsi anpil. M renmen lè w ap di bloke yo! M pa nan masisi, monchè, ou pa ka mande m jip. Se Gazman k ap met pantalèt avèk jip. Sa se bagay gason matlòk. Oh! Se salon fashion. Ah, e tan m wè Gazman nan fashion l ap bay. Salon fashion, ou ka chita sou okontrè, si w chita mal ou ouvè pye w, moun ap gad tout de boul la. Moun ka. E pa la pou ta wè pou se lè w chita mal, moun ka gad tout de boul la. Tèlman jalou. Nèg sa kanpe anfas mwen kon wè se miray Jeriko. Kòmsi misye pa fè televizyon oubyen li pa fè jounal? Oh oh, nèg sa. Li pa konnen nan tan sa gason pa fè jalouzi pou fanm? Han! Se sa m ta di tou, paske nou menm fanm, lè yon nèg ap fè makak pou nou, menm si ou nan kitchen nan, si nou vle n ka antre anndan chanm nan, nou pete fenèt la epi nou bay sa n ap bay la nan fenèt la. Si. Ebyen ok patnè. Alò pa gon ti gout milk la pou m bwè la. Kòman? Mesye depi yè swa m pa jwenn yon ti gout dlo pou m bwè la. Yè swa bab mande m yon ti dlo menm ti gout dlo m pa jwenn pou m ba li Izi. Sizè. Si w te swaf dlo ou t ap bwè dlo ok. Kòman si m te swaf dlo m t ap bwè dlo? Frijidè a pa gon gout dlo ladan l non Izi. Gen yon kès dlo nan machin nan. Sa vle di konnen w pa t konnen sa? An kòmsi Izi gon kès dlo nan machin nan. Ou di èske se mwen ki pral leve kès dlo a? Johnny, ou kite madanm ou twò envalid. Ou nèg ou pa ka gen fanm ou, ou di l al pran yon bagay. Lè l al pran yon bagay ou pa konn kisa l ap pran non. Lè medam yo di y ap pran konsa, yo pran tèt. Yo lè yo pran, depi ou tande l al pran ti tèt la, ti tèt la pa gen epòl non. Se tout ki antre wi. Waw, pa di m sa non. Men Izi kouman w fè mechan konsa? Yon kès dlo nou pa ka leve. Mwen menm ak yon kès dlo sa k pi lou? Si se te mwen menm ou t ap gentan leve met sou vant ou? Wè monchè. Pou moun nan chita la l ap plede ranse nan telefòn, hein, ranse sou entènèt ansanm avèk moun, pitit li ki anndan kay la li p ap pran swen l, madanm li ki anndan kay la li p ap pran swen l epi kounya pou w ap vin di m pou se mwen k pral leve kès dlo a Izi. Hey! Gen youn ankò wi. Waw m tap bliye. Oh yes show. Nèg ki rele Jimmy Danger a. Oh! Nèg chèn nan kou an. Waw! Oh, nèg ki abite nan apatman 18, chanm 116 lan. Yeah. Bon, se yon nèg ki fè manti sou tout moun li menm. Se konsa l di. Chanm 16 sa m ta renmen vizite paske jan m tande chanm sa gen lajan. Sa la menm isi! Woy! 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 Woy Izi m gen doulè! Izi! Woy! Men sa! Woy! Woy Izi! Sa k pase w la? Woy! Izi! On doulè m genyen la k ap fè m mal! M santi nan ti vant mwen ap fè m mal! Woy! Izi mennen m kay doktè! Sa k pase w la? Woy m pa konnen Izi! Ok, ok. Poukisa w al pran dlo a tou? Se pa.